Bonjou oubyen bonswa, tou depan de lè w ap tande nou an. Nou kontan difè ke nou gen opòtinite pou nou kapab tounen avèk yon lòt videyo, yon lòt videyo avèk yon lòt sijè, men avèk menm zanmi w lan, Julius Franklin. Donk sijè nou pote pou jodi a, remèd pou gason ki pa gen bann. Donk sijè sa se yon remèd anpil moun t ap mande nou. Donk nou retounen, nou vin avèk sijè sa pou ou. Deja poukwa, si w deja renmen sijè a, m ap mande w abòne avèk kanal nou an, avèk pou nou kapab rete an kontak. Paske, mwen jan mwen toujou di l, pafwa ou konn ap kraze sante w, fot de konesans, sa konn fè ke w ap kraze sante w, men si w te gen konesans de sante, ou pa t ap fè gon seri de bagay ou pa t ap menm oblije fè yo. Sa konn fè ke M ap mande w abòne avèk kanal nou an pou nou kapab rete an kontak, paske nou pran desizyon afen ke pou nou kapab fòme w e enfòme w de sante w, kòman sante w fonksyone e kòman ou kapab fè, ki ansanm de mezi de prevansyon ke w kapab pran pou w pa kraze sante w. Donk, jan nou kapab konstate, gen anpil gason ki toujou oubyen ki toujou pran le swen afen ke lè yo pral rankontre avèk yon fi, afen ke pou achte de medikaman, afen ke pou yo kapab rankontre avèk fi sa. Paske yo pa ta vle fè bèk atè, oubyen yo ta vle gen andirans. Donk, se youn nan rezon tou ki fè ke w ap jwenn anpil jèn ti gason, moun ki gen nan 30, 40 an, 50 an, epi lè w rive, ou wè moun, ou jwenn moun sa deja pa gason ankò, akoz de bagay sa yo te konn ap pran de pwodui chimik ki konn k ap fè efè segondè sou lavi, sou sante l, anben sa konn fè ke w ap vin jwenn moun sa vin pa gason, ou vin pa ka fè anyen nan yon laj ki trè, trè ba. Ebyen, jodi a mwen vin pote yon mwen vin pote yon remèd natirèl pou ou kote ke ou menm menm w ap ka fè l e k ap genyen lòt pi bèl efè k ap fè sou sante w, kote gen yon seri de maladi ke ou p ap ka resevwa, gen yon seri de maladi ke se tande w ap tande yo ki p ap vini sou sante w. Donk, lè tankou ou pran yon seri de medikaman, pa egzanp, lè w pran sòs pwa, m pa vle lonmen non tout yon seri de medikaman ke gason yo toujou renmen pran, men, sa daprè etid yo fè, yo fè konnen ke li genyen yon efè segondè li fè sou gason an, oubyen sou sante gason an. Donk, oubyen, lè ke ou pran medikaman sa yo, w ap wè li fè efè, li fè sa ou te bezwen fè a vrèman, men poutan, li genyen yon lòt efè l ap fè sou ou au fur et à mesure oubyen au fil du temps. Donk, se sa ki fè ke mwen toujou di w ke li toujou bon afen ke pou kapab pran medikaman natirèl k ap toujou kapab ede w, menm lè ou bwè l, ou p ap depanse anpil lajan, e dezyèmman tou, li pa genyen efè segondè l ap genyen sou yo. Kite m di w tou, kisa ki koz yon gason an ereksyon? Kisa ki koz yon gason kapab pa gen bann tou? Donk, pou yon gason an ereksyon, se yon mesaj sèvo a voye bay peni an. Lè sa, se san ki sikile nan sèvo a trè byen epi ki desann k ale nan peni an ki koz ke peni an vin an ereksyon. Ebyen, lè gason, lè tankou san yon moun pa sikile trè byen, pa egzanp, lè san yon gason pa sikile trè byen, ebyen, sa konn fè ke peni an vin pa ka an ereksyon. Ok, peni an vin pa ka an ereksyon, ebyen, se sa ki fè ke mwen, remèd sa m pral di w la, remèd sa m pral ba w la, donk, l ap vrèman bon pou ou, pou kapab ede pou ke ou gen bann, ou p ap janm pèdi bann ou ankò, e l ap bon pou ou tou pou kapab ede san w sikile trè byen. Donk, daprè etid ke yo fè, yo fè konnen ke si peni yon gason jwe yon gwo wòl lakay li sikolojikman. Yon fwa ke peni yon gason ta genyen pwoblèm oubyen ta gen pwoblèm o nivo jenital li, ebyen w ap wè gason sa se yon gason lavi l twa ka pèdi paske sikolojikman li fè yon gwo gwo efè lakay li. Yon fwa ke yo ta wè gason, yon gason ta pa ka an ereksyon, ebyen w ap wè gason sa se yon moun k ap mache men ki twa ka mò paske y ap reflechi sa anpil, l ap reflechi a sa anpil. Donk, sa vin fè ke y ap vin fè yon refleksyon, y ap vin fè yon efè sikolojik lakay moun nan e ki ka vin debouche a au fil du temps a yon bann lòt maladi. Ebyen, se sa ki fè ke l ap toujou kapab rete an kontak avèk nou, pou nou kapab enfòme w sou kisa ou sipoze fè lè ke ou gen yon seri de maladi. Donk, kisa ou dwe konnen tou? Pa egzanp, lye kote ou ye a, gen anpil rezon ki ka fè yon gason pa an ereksyon. Premyèman, lye kote ou ye a, si sèlman si se yon lye ke ou konnen ki pa an seguro, ki pa an sekirite, pa egzanp, ou fi a ou pral an kontak avè l, ou deja konnen l pa pou ou, ebyen ou pral di, kèt mesye, kwè tèl, kwè mari fi a p ap vini, kwè papa fi a p ap vini. Sa vle di, ou toujou ap poze yon seri de kesyon, ebyen, sikolojikman ki vin reflete sou peni w. Donk, dezyèmman, si w strese. Sa vle di tout sa ka vin fè w strese. Depi w ap reflechi konsa, w ap vin strese, ebyen sa vin fè ke w ap vin genyen yon, menm kote ou an kontak la, ebyen lè sa ou ka genyen yon ejakilasyon prekòs. Ebyen, lè sa, l ap difisil menm pou w ka vin an ereksyon ankò paske ou deja strese. Donk, se sa ki fè ke li toujou bon avan ke ou pral rankontre avèk yon moun, fòk ou genyen yon logal, fòk genyen yon lye ki trè, trè sûr. Epi, dezyèmman tou, e lòt rezon tou, fòk ou fè sûr ke ou byen dòmi. Yon gason oubyen yon moun fè sûr ke ou byen dòmi. Lè w byen dòmi, sa fè li genyen anpil, anpil efè sou lavi w. Lè w pa byen dòmi, gen anpil efè sou fè sou lavi w, paske fòk sèvo a repoze. Tousuit, n ap pase dirèkteman nan remèd la nou te genyen pou jodi a. Ki remèd li ye? Ebyen, kisa w ap bezwen? W ap bezwen yon pat lalwa. W ap pran lalwa, li gen de fason ka fè sa. W ap pran lalwa, w ap lave lalwa byen lave. Lè w fin lave lalwa byen lave, w ap retire pikan. Ok, w ap retire pikan, epi w ap pran jèl la, w ap pase l nan peni. W ap pase l nan peni an, trè, la, pase trè byen, tankou w ap fè yon masaj pou peni an. Trè, w ap fè yon masaj pou li, anwo, anba, anwo, anba, epi trè masaje l. Si e sèlman si nan moman w fin fè l la, madanm ou la, ou ka tou al fè sèks, menm si jèl la poko sèch, ou pa bezwen pè, l ap bon pou fi a tou. E si fi sa te genyen yon vajen ki te yon fason oubyen ki pa t twò sèk, donk l ap ede l tou pou enfeksyon, pou tout yon seri de lòt maladi, paske sa yo fè konprann, lalwa bon pou anpil, anpil, anpil maladi. Donk, premyèman fason w kapab fè l, w ap lave, w ap pran yon pat lalwa, w ap lave l, byen lave, w ap retire pikan yo, epi w ap pran jèl la, ou pase nan peni an, ou pase l, ou pase l, ou fè yon bon masaj pou li, epi lè w fin fè masaj pou peni an, kounye a la, lè sa, w ap ka al travay trè byen. Sa se premyè fason ou kapab fè l. Dezyèm fason ke ou kapab fè l, ke ap bon pou òganism ou. L ap bon, bon pou kò w. Non sèlman ou p ap janm pèdi bann ankò, men l ap bon pou òganism ou. Sonje m te di w ke talè a, e pou yon gason an ereksyon, il suffit ke se san ki sikile trè byen nan kò a. Ebyen, si san pa sikile, si san pa sikile trè byen, ebyen sa va fè ke ou ka wè gason sa pa ka an ereksyon trè byen. Ebyen, lalwa ap bon, remèd sa m ap di w la, l ap bon pou ou tou, afen ke pou kapab ede san sikile trè byen nan kò w. Kisa w ap bezwen? W ap pran lalwa, si w genyen likwadò, si w genyen blendè, w ap pran blendè a, w ap pran yon fèy, yon pat lalwa, w ap lave l, byen lave, epi w ap retire pikan yo, w ap retire arebò yo, epi ou koupe lalwa. Ou retire gwo kal la ki sou li a, epi ou pran yon kiyè, ou retire jèl la, ou mete nan yon blendè, ou blende l. Ok, ou retire pikan, ou byen lave lalwa, pa mete l san pa lave l, lave byen, byen lave, epi retire pikan yo, retire tout arebò yo, epi retire gwo kal la, pran jèl la. Jèl la k anndan l la, lage anndan yon blendè, epi blende l byen blende. Lè w fin blende l byen blende, epi w ap bwè sa 3 fwa pa jou. Donk, lè w kòmanse abitye ansanm avè l, ou pa menm bezwen bwè l 3 fwa pa jou, ou ka bwè yon sèl fwa pa jou menm. Men lè w kòmanse, ou ka kòmanse pa 3 fwa pa jou. Ok? Kòmanse pa 3 fwa pa jou, Epi, lè w kòmanse abitye, abitye, ou ka bwè l yon sèl fwa. Donk, non sèlman l ap bon pou ou, ou p ap janm pèdi bann ankò, men l ap bon pou ou tou, pou sikilasyon san ou. L ap bon pou ou, gon seri de maladi ke ou p ap fè. L ap ogmante sistèm iminitè ou osi. Lè sistèm iminitè ou ogmante, sa va fè ke gon seri de maladi ke ou p ap resevwa fasil. L ap fè sikilasyon san trè, trè, trè byen. Donk, youn nan bagay ou sipoze konnen tou, lè tankou ou bwè yon konprime pou w kapab al fè sèks, ebyen w ap wè gen gason ki mouri rapid. Poukisa moun nan mouri? Se paske genyen yon kote san pa sikile trè byen. Ebyen, yon fwa ke san pa sikile trè byen, lè ou bwè konprime a, ebyen san li vin ponpe san plis rapid. Se sa lè w bwè konprime a li fè. Ebyen, li vin ponpe san plis, ebyen, gon kote san pa ka pase, ebyen sa san fè, li tounen nan sèvo a. Ebyen, kisa li vin fè, lèske san vin tounen nan sèvo a, ebyen, li vin nwaye, ebyen, ou wè moun sa, li mouri. Ebyen, sa ap ede w osi, lè w bwè lalwa konsa, l ap bon pou ou, pou san, pou sikilasyon san w fèt trè, trè, trè byen. Donk, se te ti videyo sa mwen te pote pou ou. M ap mande w, si w te gade videyo a jiska lafen, m ap mande w abòne avèk kanal nou an, kite yon kòmantè si sa te ede w. Donk, ki fè nou konnen, epi n ap rete an kontak pou nou kapab konnen kisa ou dwe fè nan pou sante w. Tchaw tchaw, se te zanmi w Gélus Franklin, n ap kwaze pou yon lòt videyo.